Jodi a, n vin pale de yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan. E petèt anpil moun pral etone de sa m pral di a. Men se de sijè k ap vin fè yon sèl pou nou dekòtike anndan videyo sa. Youn nan bagay m ap di nou ke se pa bandi ki kraze Ayiti. Se pa entènasyonal la tou ki kraze Ayiti. Se de bagay sa yo ke nou pral gade jodi a. Ann ale. Pran ti chèz ba w, ann vanse. Si w pa dakò tou avèk analiz mwen an, ou kapab ekri nan kòmantè a, epi mwen menm m ap fè w repons. Konsa tou, mwen kapab fè yon lòt videyo pou m klarifye w si ou pa t klè nan yon ekip bagay. Ann vanse. E lè m di se pa bandi ki kraze Ayiti, byen, nèg yo gen fot pa yo tou. Yo gen fot pa yo tou. Si nou gade e deviz fransè sa a, ki se libète, egalite, fratènite, nou menm pèp ayisyen, nou kapab di, si n ale nan libète a, èske nou lib vrèman? Kote yon moun pa ka soti Latibonit pou al nan Lwès. Ki sa k koz sa? Se mesye ame yo ki koz ke nou pa ka ale. Nou kòmanse la. E egalite. Bon, si nou egal, ki sa k pèmèt ke nou pa ka viv byen? Nou gen menm dwa, nou gen menm devwa, nou egal nan tout sans. Ki sa k fè ke nou pa ka viv nòmal? Sa se kesyon ke m ap eseye poze. E m pale de libète, egalite, kounye a m pral pran fratènite. Nan fratènite nou wè frè, e nan kesyon frè, se yon inyon tèt chaje. Sa vle di nou soti nan menm zantray, li kapab nou soti nan menm ren, nou gon lyen, nou prèske gen menm enterè. Poukisa ke se frè nou k ap fè nou kriye chak jou? Sa se pou mesye ki avèk zam yo. Men, sa m pral di nou an, li pi gran ke sa ke m kòmanse di yo. Yeah, nan tout peyi di mond, genyen nèg ki genyen zam ilegal nan men yo. Nan tout gran peyi yo. Si m pran egzanp, Etazini kòm grand pwisans, Kanada kòm grand pwisans, ki tou pre Ayiti a la, ki an Amerik avè nou, se de peyi ki gen de nèg ki gen gwo zam, ki gen de twoup ame, e lè n pran le ka de peyi tankou Kolonbi, e Meksik, ki gen katèl, tout sa yo. Men kounye a, lè gen moun k ap fè dezòd nan peyi, kiyès ki dwe mete lòd nan peyi a? Sa, se kesyon n dwe poze. Men ann Ayiti, pouvwa a, li vrèman separe. Nou gen prezidan, nou gen yon gouvèneman, nou genyen les trois pouvoirs de l'État. Ann eseye rapidman, malgre m gen pou m fè yon videyo sou kesyon les trois pouvoirs de l'État, ki se le pouvoir exécutif, pouvoir législatif et pouvoir judiciaire. Nan egzekitif la, nou wè genyen yon, m kapab di gen de ti lo. Donk, e sa k fè w ap wè moun ki an dwa yo, moun ki fè dwa yo, yo pale de yon gouvènman a de tèt. Yo pale de bisefal e bikameral. Sa e pou moun ki li nan ti liv fen. Bon, pèp mwen an pa tèlman ale nan dimansyon sa. M oblije ap pase nan dimansyon ke tout moun k ap gad videyo sa ka konprann. E lè m di se yon gouvènman a de tèt, kote ke nou gen yon prezidan, le président qui est le chef de l'État, sa vle di chèf Leta a, ki se prezidan, epi nou gen yon premye minis ki se chèf gouvèneman an. E jounen jodi a, tèt chaje, bagay yo tris, kote ke Ayiti vin pase a nenpòt 9 prezidan. Imajine w, Etazini gen 50 eta, gen yon sèl prezidan. Epi Ayiti, Florida pi gran ke li, ki se yon state, Etazini. Ayiti gen 9 prezidan. Bon, anojou, bilan nèg yo pa fin klè. Men kanmenm, nou pa vin pale de bilan nèg yo jodi a. Men nou vin montre ke se pa ni entènasyonal la, ni bandi yo ki kraze Ayiti. Ok, ann ale, nou ta pale de egzekitif, kounye a, ann ale nan lejislatif. Lejislatif la, se toujou de tèt toujou. De tèt paske nou gen le Sena, epi nou gen chanm depite yo. E an dwa, moun ki fè dwa oubyen ki li nan ti liv fen, e p ap itilize, e p ap di w chanm pou Sena. Y ap di w le Sena. Se konsa l ye. Menm jan, e depite yo, ou kapab di chanm e pou depite. Men pou Sena, pa gen sa. E si nou ale nan kesyon depite, senatè, moun sa yo gen pou misyon fè lwa, vote lwa, epi siveye egzekitif la. Sa se briyèvman, m ap eseye ale avè nou. M pa pral dekòtike anpil. Pou yon moun fè lwa, fòk li konn lwa. Pou yon moun vote lwa, fòk konn lwa pou vote lwa. Pou siveye egzekitif la, fòk konnen kòman peyi mache, kòman lwa yo fèt. Gen anpil estrikti ou dwe konnen. E tèt chaje ba yo anpil, paske lè n ap gade, nou gen yon peyi kote ke yon ekip nèg ki pa konn li arive senatè, yon ekip nèg ki pa konn li arive depite, e vin rann ke tach yo vrèman, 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 vrèman difisil. Men kounye a, ann eseye avanse pou nou kontinye videyo sa a, pou pèmèt ke fan nou yo pi eklèsi. E nou pral pale kounye a de pouvwa jidisyè. Nou prale briyèvman, paske nou p ap tèlman rete pou n dekòtike. Pa bliye ke m di m ap fè yon videyo pou m pale espesyalman de sa. Pouvwa jidisyè la, nou wè jistis. Se, bon, ki divize an pil mòso. Si m ale pou m dekòtike la, li pral pran m anpil tan. Men ban m di esansyèl sa m bezwen di a. Pa bliye ke twa pouvwa sa yo, m gen pou m fè yon videyo espesyal, n ap gen chans jwenn tout sa n bezwen yo. E jistis nan yon peyi, se yon eleman kle. Pa gen peyi san jistis. Nou vin rive yon kote ke se jistis la, li nan men sektè prive a. Pou yon nèg anndan jistis la, se yon nèg politik ki pou mete w. Kounye a, gen bagay lè pou deside sou yo, nèg politik sa a rele w pou l di w, a, ou konnen entèl se nèg pa m wi. Men pa bliye ke nan kesyon lalwa, pa gen kesyon nèg pa. Non, pa gen kesyon nèg pa nan kesyon lalwa. Se lalwa ki bòs la, se li ki patwon an, se li ki tout bagay la. Men, ann Ayiti, kesyon jan nèg yo konprann Leta vin rann ke tout bagay vin tèt anba nan men. Pa bliye ke lajistis pa mache san lapolis. Si nou genyen jistis la sèlman, pa gen lapolis, jistis la ap parèt fèb. E si nou gen lapolis, nou pa gen lajistis, sa lapolis pral fè yo ap abitrè paske p ap gen lwa ki di men kisa yo dwe fè. Sa vle di lapolis se oksilyè lajistis. De moun sa yo kondane pou yo travay ansanm. Men jounen jodi a n ap gade si pou yon moun vini nan tèt polis la, se blan k pou mete l. Tèt chaje. Mwen ap raple nou ke videyo sa m ap fè l pou m di nou ke se pa bandi k kraze peyi a, se pa entènasyonal la ki kraze peyi a. E pi devan m ap konkli pou nou pou di men poukisa m di l. A nou jou m ap detaye pou nou. Mwen kite kad les trois pouvoirs de l'État. Ann ale kounye a nan pati entènasyonal la. Kesyon diplomasi se yon bagay ki egziste prèske nan tout peyi di mond. de rapò peyi a peyi, se li k jere sa, kesyon diplomasi. Se sa k fè w ap wè gen diplomat ki reprezante peyi a, antanke peyi zanmi, tankou Ayiti genyen anbasad li Etazini, Kanada, eksetera. Pou kesyon rapò diplomatik, menm jan gen anbasad amerikèn, anbasad pou peyi Kanada ki an Ayiti. Men kounye a, se rapò diplomatik ke yo genyen. Yo pa gen plis, yo pa gen lòt rapò ankò ke diplomatik. Yo pa gen pou di w, se ou gen pou fè sa nan peyi w, yo pa gen pou pase w lòd di w se entèl pou w mete, yo pa gen dwa sa yo. Bon, kòm se pa sa n vin pale jodi a, n p ap ret la. Ann eseye gade. Ban m ale brèvman paske m gentan kenbe nou anpil. Anpil moun rete kwè se Etazini, Kanada, Lafrans ki kraze Ayiti. Pou mwen klè avè nou, se yon bagay pou mwen ki pa verite. A, anpil moun sezi. Non, li pa verite paske èske se moun sa yo ki deplase an pèsòn vin fè dega ki genyen, sa n genyen pou kraze peyi a, èske se yo ki vin fè l? Ok. Anpil moun estime yo pa trete nou byen. Men pou yo trete w byen, se ou k pou fè yo trete w byen. Se ou k pou fè l. Yo pa, kesyon trete byen an, e pa yon kado li ye, se ou k pou fè l. Gade vwazen an la, yo trete l menm jan avè nou? Non, paske li menm li vle ke yo respekte l. E pa pran nan bouch vin di m ou dwe respekte m non. Non, ou dwe travay aksyon k ap pèmèt yo respekte w. Tout sa n ap fè, Ayisyen ap ret tann blan an. Tout sa nèg ki nan leta sa fè, y ap ret tann blan an. Yo p ap fè anyen, menm si se yon blan pèpè yo genyen, yo kontan, yo di, a, m gen blan dèyè m. Se sa. Men, yon grenn bagay nèg yo bliye ke Desalin te goumen pou retire nou nan esklavaj. Jounen jodi a, n vin gen yon esklavaj mantal. Nou nan esklavaj mantal. Esklavaj sa pi di toujou ke chenn nan pye a. Ay, lè chenn nan nan lespri, li mal pou soti. Paske li envizib, ou pa ka wè l. Lè se peyi ou lakay ou, moun pa gen dwa pase w lòd. Imedyatman ou nan pran lòd, se moun k ap di w kisa pou w fè, ou vin tchoul, ou vin esklav. Ok? Sa vle di, kesyon moun ap pase nou lòd la, se nou k vle peyi a. E pou nou nye, se nou k dwe konn kisa k ap bon pou nou. Bon, anpil moun pral di, bon, se Etazini ki ba nou zam. Ok, ann eseye gade. Zam nan vann pou tout moun. Zam nan vann pou tout nasyon. Sa ka rive, m sonje gon kesyon Meksik. Meksik te rele Etazini tribinal pou kèk kesyon li vann zam, ki s on fè nòmal. Men ki Ayisyen ki ka fè yon bagay konsa, ta rele Lèzetazini tribinal, sa yo rele sou, yo sou gouvènman an, paske li pèmèt anpil zam antre Meksik. Men, nou tèlman tchoul, m pa kwè gen moun ki la, ki nan responsab yo ki ka fè yon bagay konsa. Ann eseye gade ankò. Nou pral fè yon lojik pou n klotire avèk kesyon sa a. Lè yon moun al achte pwazon rat, lè w al achte pwazon rat la, yo mande w kisa w pral fè avè l? Se ou pou konnen. Se pou rat li ye, ou mete l pou rat. Men pa bliye pwazon rat pa mete pou rat sèlman, yo fè lòt bagay avè l. E pa mwen ki pral di nou kisa. Lè w vin achte l, yo vann ou l. Nan lespri ke ou pral mete l pou rat. Men gen lòt bagay yo fè avè l. Sa vle di, gen yon ekip bagay nou atribye a moun, li pa konsa. Ann eseye gade, kiyès ki dwe kontwole pou zam, pou tout bagay ki ilegal yo pa rantre Ayiti? Se Leta ayisyen. Leta ayisyen pran je gade, dwàn yo nan men boujwa, e se boujwa k ap mennen, se yo gen tout kontwòl tout bagay. Jounen jodi a, ki sa k pase? Yè, m pa gen pwoblèm, yon moun ka achte zam li l voye. Depi nan dwàn nan, depi nan wout, yo gen kontwòl tout bagay, yo sezi l. Kounye a, lè yo sezi l, ki swit yo fè ankò? Nan non kiyès li vini? Moun ki aletranje a genyen pwosesis legal ki ka fèt tou pou yo arete l. E menm voye l ann Ayiti. Moun ki ap resevwa l ann Ayiti a, y ap jwenn non l pou yo arete l. Poukisa ou pa janm tande yo arete ni moun ki aletranje a, ni moun ki Ayiti a lè yo voye yon bagay? Sa yo resi kenbe yo. Anpil ladan yo pase, jan yo fè pase. Kote moun k ap fè enspeksyon yo? Tèt chaje wi. Gen anpil ki pase pa kay vwazen pou ateri. Fwontyè a lib. Fwontyè a lib, kiyès k ap tcheke pou skane, pou fè enspeksyon, pou veye kisa k ap antre anndan peyi a? Kisa k ap soti anndan peyi a? An sa a, se blan k t ap vin fè l pou ou? Pou tcheke antre soti peyi w, blan k ap vin fè l pou ou? Non, li pa konsa. Se pa blan ki kraze peyi a, se Ayisyen ki kraze peyi a. Bon, m tou di nou koze a klè, se Ayisyen ki kraze peyi a. Se nou k pa vle antann nou. Nou tèlman pa vle antann nou, gade yo ba nou 9 moun la, yo di nou antann nou, yo ba nou 9 moun ki pou fin dechèpiye nou. Wi, ban m pran lòt kesyon, paske m sanse fin avèk kesyon. Se pa etranje k kraze Ayiti, se nou. Ayisyen k kraze l, se nou k pa antann nou, se nou k fè tout vye grimas. Ann pran kesyon bandi yo. Se pa bandi k kraze Ayiti yo, kòm ta di sa, yo se yon, kòm ta di sa, yo fè dega se vre. Mwen konnen yo fè dezòd. E pa paske dezòd yo fè yo bon non. Lè moun ap fè dezòd nan peyi, non, kèlkeswa peyi di mond kote ki gen moun k ap reflechi pou peyi a, kote ki gen leta, yo ba w, kòm ta di sa, longè priyè w, mezi wonga w, jan yo konn di, m pa konn pwovèb la byen. Men kisa k pase? Ou jije moun nan a mezi ke dezòd l ap fè a. Mesye yo fè dezòd, ou jije a nivo dezòd yo fè a. Kiyès ki pou jije a nivo dezòd yo fè pou frape yo nan dimansyon ke yo frape nou? Se Leta. Ok. Ou panse gen yon lòt, ki enstans nou konnen k ka... Ah, non. Gon ti koupi, ki enstans nou konnen k ka fè sa? Se Leta ki dwe jere de A a Z. Se Leta. Pou kontwole peyi a, pou di Etazini pa gen plen moun ki gen zam, poukisa yo pa chwazi fè sa yo vle avè l? Yo fè dezòd tou, men y ap jwenn moun nan, y ap sanksyone w di. Nou menm poukisa ti sa n gen la n pa ka kontwole? Nan yon peyi ki pa menm anpil, tout dezòd fèt, tout moun pran je gade, tout moun ap ret tann blan, epi pou n di se blan k kraze peyi a, se bandi ki X, se bandi ki Y. Sekirite peyi a, se Leta k dwe nou. Leta dwe nou kay pou nou rete, dlo pou nou bwè, timoun yo al lekòl, yon vi meyè, se Leta k dwe garanti nou. Menm jan nou menm nou konnen nou dwe peye taks, nou dwe kreye bon jan kondisyon pou Leta a fonksyone. Yo vin fè n pè al e vote nan eleksyon pou yo ka chwazi moun yo vle. Yo fè n pè politik. Jenès la pè politik. Nou tonbe nan yon ekip grimas. E jenès la reveye nou. Li lè li tan pou nou reveye nou. Sinon, pita ap pi tris. M panse nan yon lòt videyo m ap esplike nou plis. Pase m pa vle kenbe nou twòp. E m te vle fè videyo a pi brèf. Men pou m di nou an gwo, se Ayisyen ki kraze Ayiti. Nou tèlman kwè nan tranzisyon tou. Pa gon prezidan k ap vin la k eli pou n ap dakò l rete. Tranzisyon an dous, se la n dechèpiye peyi a. Se la tout kon vye kontra siyen. Tout nèg bezwen fè yon ti kout. Men mesye, bay pèp la yon chans. Bay pèp la yon chans. M panse l ap itil. Ok, se sou mo sa a m ap met yon fen avèk videyo sa a pou m di nou ke, ekri nan kòmantè a pou n di n kisa n panse. E pataje, like, Pa bliye abòne paske pou ka jwenn plis videyo. E m panse kòmantè nou yo vrèman enpòtan. M ap ka reponn nou e nan kòmantè. Epi fè lòt videyo tou ki gen rapò. Pa bliye ke gen anpil videyo ki deja ap prepare la ke nou poko gen chans lage yo, men n ap jwenn yo trè byento. Nou mèt ret branche, n ap jwenn bagay. Ok? Se te yon plezi pou n te fè ti pale sa. Tchaw!